Monsye, e polisye kenya yo, yo deja pari paket yo? Eske 2005 sa polisye sa, eske yo deja pari paket yo? Pou yo kapap vin ede pep haisyen yo? An, ansem avek, e leta haisyen, nan ba ata kol kesyon en sekurite. Eske jodi yo, ge obligasyon, ge nesesite pou nita retoune, alo lem di nou an, ba pale de populasyon haisyen nan, pour retourner avec son justice populaire qui s'est se boicalé. Est-ce qu'il y a une obligation pour ça Est-ce qu'il y a une nécessité pour ça Est-ce qu'il y a une exigence pour ça Puisque le 13 avril 2023, l'équipe d'April la a lancé boicalé c'est eux qui ont décidé de lancer. Le ou te pre ou tibis ki te ple, ou ki jen gason la don, ki ta pre atake ou ansem de moun nan debi si, nan set mari, me, yo te pre anbisa, an fas komisariya kanade verlan, e sotan deyan, pep nan ta pre bay boakale avek moun zay. E, la, kes se so boakale a tou lan se. Bien ke aye lan yon ta pre kaseye lan boakale an, me, eske jodi an, an pil debaka fet an da peyan, eske... Nou pou ke se mouvman mou akale yan, avek la polis lan, epi ti anbou yon lame yan, ki mou mette ansam pou rezout kesyon sekurite yan, ou di mwens ke se se mil solda kenye fos etranje sa ki mou vinan mou api yan. Nou pou a fe eksersis ansam avem. Nou pou a fe sa ansam avem mou ak dezir zan mette anouk mou yo. Ou e dezir mou ko pale? Mou al ba dezir pale, pale dali kon sa. <laughs> Me mtou pale pou dezir, se ke nou tou poson kesyon an a de, eske se se mm. mil polis e soldat kap ka vini yo nap tan ki pou resupon men sekurite ya, ou di mwen eske se wakal ap pou retounen fos, se la polis ap pou baye mwayen, se ti anbryon la men ap pou mette baye nan men, epi pou yo kapap titat yo ansam, nou pral resoud, nou pral solisyone kesyon sekurite ya. Ou adim nan komantor lan, Ki kontro kampe, e ki so vle, e pou ki so mèm ouye. E pwalan de sa, nap tou pran l gade foun ti wè toune, pwiske mdap tan de ou interviw ke Gifili bè avèk Maka Tudouyar, e mwè chèm ti an pil bagè la don, e mbè se ke mwè ral ti an pil kozi la don. Mwè ral desi pou al fè di bas sou sa. An mèm tato, kari kom, jè mdè zil leja, se dejan deja ou decepsyon. Se dejan ou decepsyon, Parce que, à quoi mon temps, on a peut-être qu'il beaucoup de et puis, à quoi 21 décembre, on peut-être qu'il y beaucoup de Donc, car comme je dis que là, c'est un bilan catastrophique, c'est pas le même parole, les acteurs ne décidé pas chiter ensemble, ils ne pas décidé pour capable de jouer une solution avec le crise. Nous parler de ça. Misère, insécurité, grand goût, chômage, nous allons regarder ça en même temps, ça ne va pas oublier, on est chaque dimanche après-midi. Nou toujou konserve emisyon sa avèk diaspora pou l'mande nivou eplikasyon, nivou e komon kou kapap entegre ou pote bouradou bou nan nouvel Haitien. Dezi vènes mbaseke mwen mw, mw di apil nan mizakotek mwen abode, komon lè gifrem? Nou la blèz nan bougoumen nan fè rezistans, kon tan rejwen nou apè midyan, kote nou pral pataje ansanm e diskute sou ansanm pwen ke ou anonse yo. E pabliye, je diyan, e se 10 Desembre ki euh, gade kesyon e jounen internasyonal ki deklarasyon universelle doa, doa de l'om a trave la republik ou a trave le moun de les Etats-Unis ki ese gade nan jounen sa tou, yo gade et, liberté de la presse yo fekwen ki yo pote supo avèk jounalisyon e mèm pandé ou jounalisyon gen poteksyon, malèzman, kem kone an Haiti, situasyon E jounalist ni pare trè, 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 trè komplike. E se fè gen nou bral roun trè bel emisyon, takou di el, misyon nou se gade nan emisyon sa espesyalman le dimanche pou nou, e supporte, e bien, mande avèk diaspora yo, pou yo pren disposisyon, pou yo pren engajman, pou yo implike yo nan batay, chanjman ki anpil nan yo swite, pou la republik lan, e nou bral gen yon trè bel emisyon, e avèmè di ya. E mbò se ke mge kèk ton bè fè sa, mbè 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 mb Et Kester Pascal, que vous salier. Ça et tout. Genye Wilbert Joseph comme salier. Genye tout. Euh, Ligens Dupi comme salier. Donald Pierre comme salier. Gen mi mouche. Alors, mi nous, mi c'est comme ça. Bon, la, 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 la aide moi Genye Jameson Alexis comme salier. Genye John Pierre comme salier. Ça m'a Jean Joseph comme salier. en même temps tout. Euh, Marie. E Marino Zifor ke mwen salye, gen Marijasme Zafepanou ke mwen salye, Sanbabliye tou Mariziana Zavye ke, ke mwen salye, an menm tato uh, genye Raymond Bolivar ke mwen salye, gen uh, uh, Ragust uh, Teleus uh, ke mwen salye ke mwen salye, e Sanbabliye gen Djidje e Lex Aiti ke mwen salye, E zami m kontan apil baske ou menm tou ou prezisan wap suiv nou atkave emisyon de yo dezir. Bakon souke kek zami kwa bak kek salutasyon epi apre sa pou nou kapab rentre nan nanan kouziyon. Genyen e Debenz eks Kassemi Dewoz ki toujou branche nou nou saluet. Nou genyen Marie Jasmin e yon nan moun ki tre fidel avek mesak nouvel pan nouvel Blaise Info. Nou genyen e Marie Noz Zifor ki toujou branche nou tou. Nou di l granensi poske yo fechwa nou Donald Pierre Merci parce que vous suivez mes sacs nouvelles, pain nouvelles, et Blaise Info. Nous gagnons, et Jim, Jameson Alexis, qui toujours chez nou tou, nou, nous tous, qui quittait commentaires pour nous, et Wilbert Joseph, qui a dit tout à nous disons ça au remercier. John Pierre, merci en pile parce que nous suivons mes sacs nouvelles, pain nouvelles, bien, Blaise Info, pour informer nous. Merci. Minou, chérie, et nous contents, nous contents parce que vous avez une émission avec nous pour après-midi. Bon, bon c'est que j'aime d'annoncer déjà, et question ça. Là, comment c'est garder question et information qui qu'il avec 2 et soldats. Alors, policiers, comme je disais, on dit la policier. Plus passer 2 policiers, ils sont déjà disponible pour faire partie mission multinationale, quitte à prévenir un support avec la police nationale d'Haïti et pour combattre question gang en un pays. C'est ça qui dit mon côté, Ulrika Richardson. ki se yon an responsab Binu, elen di Binu, se bi ou ente krena Sosuni an Haiti e selon Ulrika Richardson li di klerman ke precize ke fos sa ap rive an Haiti nan pwemye krimes ane 2024 kap rive la. On a rappelé que le président pays Kenya a déclaré devant la Commission de Union européenne, mais semaine passée en haut, que Fossa a besoin de 5000 officiers pour être capable d'entrer et venir aider la police. C'est ça l'information. Mais qu'on a, fait un débat sur lui. Et le débat que m'a vais mettre sur lui, c'est que, premièrement, on dit, plus de 2500 officiers, alors policiers. Mm -hmm. Pas oublier que ce n'est pas Kenya seulement. Kenya dit que déjà di lui-même, il mobilisé 1000 policiers. Bien que tu aies pile de baguettes sur sous question et policiers kenyans. Parce que pas oublier, l'opposition mm -hmm. dans le pays Kenya et parlement pays Kenya, ils pa a montré que par A plus B, que selon constitution 2010 dans le pays Kenya, il n'y a pas droit. Ok? Libre droit avec le gouvernement kenya pour te déployer de policiers, c'est avec de l'armée, de soldats de l'armée kenya. Non, c'est à eux même que constitution by droit pour déployer. Enjoy ça. Mais, ça s'est fait des débat. Et jusqu'à ce que, eh bien, tu as dossier qui t'a souffrir' dans siwa. Jusqu'à ce que, bien avant que le Parlement Kenya t'a accepté. Pour te voter, ça. Mais. L'immunité te tes conseil sécurité Kenya qui vote, des parlements qui vote, mais qu'on a plus de dossier, li na la Cour suprême pays Kenya. Et la Cour suprême pays Kenya, c'est un gros morceau qui capable décider sur oui ou pas, est-ce qu'il y a bail autorisation, est-ce qu'il y a bail permission avec e, gouvernement Kenya qui est William Ruto et ministre du pays Kenya qui ki sait qui tout et qui dit qui. Est-ce qu'il y a bien au droit, chef de la police pays Kenya, pour voyer 1000 policiers Kenyans Nous déjà joué la fait. Et moi, c'est que l'équipe qui a dans notre pays, qui c'est Ariel Henry, moi, c'est que nous avons que je que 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 dit que dit que il y a peut 225 millions d'euros. Et si comme ça va, tu suis certain que pour mission à débarquer, c'est très très difficile de débarquer. Et là, que nous mm -hmm. sommes, soit le président américain, Joe Biden, soit de l'autre et, et diplomate américain, je te dit que je pourrais le chercher Cobb, je prends le collecter ensemble de Cobb pour être capable avec mission ça. Je ne c'est pas si je vais vous dire. Oui, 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 oui. Et t'es content que je pense que Brian Nichols, même dit, il a pas question de 2 millions de dollars, si je ne me trompe pas. regardez un de mobilisation qui a pour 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 le pays kenya Mais pour le pays Kenya parce que c'est Kenya jusqu'à présent qui manifestait volonté pour qu'on ne prenne tête, mission, ça. On dit non. Eske tout kop sa yo, si yo kolekte l, pi yo bay la polis lan, yo bay an bou yon la mer, nan achete de bon materyel pou yo, nan fe formasyon kontinu pou yo, nan pren de ekspert, pou kapap vin fe yon formasyon etansif pou la polis lan, eske baka bay rezultat. E pa blie, misyon sa, ligye yon peryode yon lane, kom kom da di pou lita bay rezultat nan sa gen kom misyon. E lè ke misyon sa bay libe sou 9 mwa, yo pral mi fè ou travè evalüasyon pou li. Sa e de rappel ke mi fè bon. pou mm nou. -hmm. Ki lòk jodi an, an di tè tou, se vre ke ekip i bral vin li bral vin an soutyen avè la polis nan, men kou nan an kesyonè, eske se ekip misyon sa pral fè penetrasyon nan kat operasyon yo mba kwe ? C'est pas les policiers qui va faire pénétration parce que c'est les policiers qui qui connaissent territoire qui connaissent l'espace. là encore il dit que si que mobiliser ensemble de forces légales kengan le pays et de gens qui dans réserve payan qui soient eux-mêmes prêts pour yo, yo, yo baï comme si pour yo baï connaissance yo, pour expertise expertises... Avec la police, non Avec l'armée, Moi, je suis certain que, selon tout le monde, que le problème de sécurité, ça, ils sont capables de résoudre dans le niveau. Et je me souviens qu'il y un état-major dans l'armée, qui était dans la conférence que je t'ai dans le local, dans tout 2004. Je me suis crié pour te dire qu'il y besoin de moyens. Et si on a l'armée, non Bons moyens, soit hélicoptère de guerre, chat de guerre, de bons fusils de guerre, problème et sécurité qui est là, il y a qu'à résoudre rapide. Alors que, Ariel Henry dit qu'il va mettre la police là, la communauté internationale, Ariel Henry, il dit Ariel Henry, t'as des mouches, pose Ah bah ça, la question, je vais mettre l'armée et la police Non, pas comme ça. Alors que, États-Unis. La communauté internationale, il a aidé nous, il a été permettre plus que de gens qui connaissent, de, de, de grands chercheurs, des grands connaissants, il viennent la police, il viennent aider la police a police a de bons moyens, et puis vous avez saisi que le résultat contre la question de sécurité, il a été capable de niveau. Parce que l'homme de Guy Philippe, avec ma cathedrale, monsieur a dit que son problème qu'il a résolu, il à 90 jours. Alors, ce problème, ça peut durer pendant presque 4 à 5 années. Ça veut dire par une volonté vraiment pour ta résoudre. Et où est-ce que ça vous remplacer en Où est-ce que, depuis plus de an, Ariel t'a demandé force étrangère là, Je dis, est-ce que l'on comprend dans pas lecture, dans l'analyse, dans l'analyse, dans nous en et question. Est-ce que c'est des forces qui nous aider nous dans de la sécurité? Eske se popilasyon an ki pou mette l bo kote fos legal l etay yo avèk mouvman mou akale an, ka bè rezultat, lè sa tim ki kote nou men, nou kape, e pou ki sanouye nou men. Desi venez. Blaise, pa genyen volante e bo kote e Nasyon Jouni ki wel nesesè sotou avèk demad ki gouvenman a yisi an tepe ak yo pou genyen yon fos multinasyonal ou genyen yon fos de soutyen qui pour aider la police résoudre problème problèmes et qui sécurité qui ont le pays depuis plusieurs années. Ou faire plusieurs gros considérations. Pendant qu'on élaborer élaboré la blesse. c'est vrai, il y a 2500 policiers qui prêt selon ça, responsables, selon des autorités qui au Kenya. Selon ça, partagé comme information avec euh, Bini. Et puis, Bini automatiquement fait relais euh, informations. Exactement. Et pour... pou nou menm nou kapab ve potel bay zanmye ten otyo ki blanche tout patou. Euh, deplo amant te kap tanmen, si ou gen mwatiye deja, ki disponible, e lajan te komanse mobilize, parce te gen de milyon, tan kote zil tout aler, ou fe de lot konsiderasyon ankon, le mwenche polisye sa yo vini Bon, bien ki yo pa di militer, se de polisye ki yo pale, mm -hmm. padan se tan nou men nou gen, polisye anayouti ki pa gen mwayen pou yo adre se problem nan, padan chak ane yo depanse gwo la jan pou baye, desinite, spesyalize, formasyon an plus, ki ren apil nan moun yo, yo gade souvan, ke la poliske mm -hmm. nou gen la, li pa kreye pou evitman sa, se sak fe genye desinite an de dan la polis tan, yo baye, formasyon kontinu, e yo atrave desinite, spesyalize. nan ansem intervensyon yo ou gen tan e koman tak a di sa ou fey ou avanse sou li tou okay? ou anticipé nou va koukone ki yo planifikasyon yo a fet mm -hmm. men san lout woui li bay l'impresyon ke yo pral itilize policye nou yo kom de boukliye ime pou policye etranjè ou kab gen pou vin la vase vas penetrasyon se si ya gen penetrasyon mm -hmm. pase, so te, premier delegasyon ki te vini nan peyi ya yo te gon posisyon Se te sekirize ansanm de patiman e mm -hmm. ki jere administrasyon publik yo. Se te jere kesyon wout prinsipal yo. Mm -hmm. Me apre, le ba la te komanse a fe deba nan la pres, pozisyon ta pral chanje, otorite yo atrave Kenya di oui yo pare pou vin mene komba kont gang an li dan peyi ya. Eske komba ke yo di yo pre pou vin mene, mene kont gang nan peyi ya, eske l pou galre sou problem nan ? dan ansanm, san pa gen volonte bo kote polisye panou yo, ki deja pral susite de jalouzi bo kote polisye panou yo ki anay ti. Tape trete an mal anfan, tape mal an touche, ki pape dormi nan komisari a yo nan espas ki desen, yabdoy nan de situasyon tre grave, konse konge des imaj ki soti si, ki kote polisye yabdomi, monshe, di konba yon gro problem. E se pi gro mal ke yon gouvenman Ou bien, ke yon administrasyon kab jere insisyon sa akis, insisyon la polisyon ta ka fe pe ya, le onek li gen zan nanmel li se fos legal, e pi la psoufri li gen nesesite. Sa koz, apil nan polisyon ou blaise, yi ale nan zon ki yo pata dwe ale. Yo infiltre nan espasyon dosye ki yo pata dwe ale. Kou nyan, sou men konsiderasyon ki yo wese donk se fè la yo, nan analize ou blaise, ou kes yon de pou ki sa, Nasyon Zuni, l'ONU, yo pa wè pou rekonstitue, permèt genye yon serenite nan mi tan poliseyo, nan mi tan solda la meyo, ki ka permèt o oh mwen ke yo abor de problem nan pou nou takab rezoub a la isyen. Se pa sa volonté a ye, souje, mèche dam ki nan la meyo, yo diyo ke yo se desakrifye, ki vin la ou bejwen, servi pe yo En dépit de tout, il n'y a pas de moyens. Mais on le Premier ministre Ariel Henry, lui servir avec la comme force spécialisée à travers la sécurité. La kali, on l'a kali, on l'a vu, même les toilettes. Oui, il l'a vu, on l'a vu. Dans Ariel, on a plus de militaires que de policiers.